Moun k ap fè pwogram Lunavie. Jodi a m vini antanke pou m fè toune medyatik la, pou m prezante tèt mwen antanke atis, prezante pwojè mwen yo. Kounye a m ta byen renmen pwochèn fwa lè m ap tounen, se Jovi, Jovi, Jovi. E pwomotè, pwomotè ki ap tande show a la, jwenn mwen menm, dakò? Yon pakèt, bon, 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 ki nèg sa yo ye? Popilè yo, mwen nèg yo toujou ap fè bèl aktivite nan vil la. Ti mesye, jwenn mwen menm, dakò? Pa gen lòt kesyon ankò ou ta poze tèt ou? M pa konnen. Ok, e si ke ou ta gen yon mesaj ou t ap lanse pou jenès lan, jenès ayisyèn nan, ki sa l t ap ye? Donk, sitou pou moun ki nan mizik, jèn ki nan mizik avèk mwen, k ap eseye mete tèt yo deyò, m ap di nou pa dekouraje paske ti tan m ap fè la, m fin fè nou wè pwojè m yo, nou tande yo. Se de pwodui ki ka mache, de pwodui, pa egzanp, Banm Tout Afè m nan, se yon trè bèl mizik li ye, ki pou fè, ki pou fè ravaj nan HMI la. Men pa kont, bagay yo difisil. Swa w nan aktivite sa, ou nan mouvman sa, swa w gen lajan, swa w gen kolan. Pou mete tèt ou deyò. Men, si w pa gen youn ni lòt, men pa dekouraje, paske okòmansman, mwen menm m pa t gen ni youn ni lòt. Pa kont, m di, bon, rèv mwen an, li pi gran pase m. Donk, se misyon m, fò m fè l. M ap chèche, ou ka toujou chèche mete tèt ou deyò, depi w kwè nan talan w, travay jiskaske limyè ki pou briye sou an, pou l pou l pran w. Ok. Kenbe, kontinye travay. Pami tout mizik, ban m poze w dènye kesyon. E pami tout mizik sa yo, kiyès, nan tout mizik ke w fè yo, kiyès ki preferans ou? M renmen mizik Retire m nan lari a. Lòt, se pa ke se li menm ki pi nice. Retire m nan lari a, m pa jwe l la non. Non, ou pa jwe l la. Paske se yon mizik ke m te fè pou timoun, pou timoun. Paske tèks la li trè pwofon. Nan Retire m nan lari a, m te, okòmansman lè m ap ekri tèks la, se yon tèks ke mwen menm mwen ekri. Ou ekri tou, ou ekri tou. Se ou menm sèlman ki ekri oubyen gen lòt moun ki ekri? Non. Tankou w wè mizik Ban m tout afè m lan, m gen manadjè m Greg, se li menm ki vin avèk ide a. Fon tèks lan, se li menm ki vin avèk li an pati. M genyen Stacy ki fè aranjman nan tèks la. Ki fè aranjman nan tèks la, pandan ke m ede ekri, patisipe nan ekri tèks la. W ap ekri full band? Kiyès? Full band? Wi. Men pandan ke m full. Ou son atis, hein? Bien sûr. Kesyon ou ta sipoze poze? Ke m pa poze w. Kilè m ap vin jwe Gonayiv? Ok. Donk kounye a la repons la.